7 fevriye 2026, e nou konnen jan lalwa ayisyèn nan mande a, e chak aprè gen 5 an, e lan dènye 7 fevriye sa yo aprè yon 5 an, se toujou ta dwe gen yon envestiti, epi 4 an tou avan senkyèm ane a ta toujou genyen renouvèlman e Asanble Nasyonal la oubyen Sena e oubyen palman ayisyen, ayisyèn nan. Men sa fè kèk ane nou wè palman ayisyen pa ka renouvle e nou wè tou nou pa ka genyen prezidan ki eli depi aprè e lanmò Jovenel Moïse an 2021. E 7 fevriye 2026 sa a, se yon 7 fevriye ki gen anpil sipriz oubyen ki gen anpil enkyetid. Men kounye a la, enkyetid yo, sipriz yo ka vini, se kòman aktè politik yo ap negosye 7 fevriye. E nou gen yon klas politik ki se yon pakèt raketè. Nou gen yon KPT ki pa gen kenn sans de responsabilite. Ò, ki gen yon pakèt rès moun, ki gen yon pakèt moun ki ta sipoze arete, e ki pa satisfè de tout vòl, de tout koripsyon yo fin fè nan peyi a, yo anvi gade pouvwa a. E nou gen yon premye minis ki se yon mèsenè, an palan de Didier Fils-Aimé, ki siyen yon pakèt kontra avèk konpayi e delenkan Ozetazini e pou vin kreye twoub e pi plis kreye mèsenè, fòme moun kòmsi pou lage dwòn kamikaz e se yon bagay ki pral bay anpil konsekans aprè anndan peyi a e se son de gwoup teyoris ke moun sa yo ka fòme anndan peyi a paske nou pa konn ki moun yo ye. Ebyen 7 fevriye 2026 e se popilasyon ayisyèn nan pou ki pran desten yo an men paske tande m byen relatman ke m fè a wi KPT a pa vle bay pouvwa a Alix Didier Fils-Aimé pa vle bay pouvwa a lè pati politik kowonpi pa vle pèdi pouvwa a yo pa vle antre nan negosyasyon pou yo fè sa lalwa ayisyèn nan mande pou antre andedan lakou de kasasyon pou pran yon jij epi yo te ka negosye ministè yo ak pati politik yo pou te fè yon pouvwa bisefal, yon prezidan ki t ap soti nan lakou de kasasyon ak yon premye minis. Enben si sa pa rive la, olandemen de 7 fevriye, peyi a pral konnen yon vid konstitisyonèl ki te deja egziste deja. E kounye a la sitiyasyon politik la pral vin konplike paske KPT a p ap ka rete odela de 7 fevriye. Samdi k ap 7 fevriye a ka toujou pa gen anyen. Men aprè 7 fevriye, peyi a pral konnen anpil tibilans. E se pou rezon sa, mwen menm antanke yon moun k ap fè analiz, antanke moun ki òganize, nou gen plizyè grann asosyasyon, plizyè grann mouvman, Revolisyon Kòmandan Sentanj, e Asosyasyon Revolisyonè Dayiti, ARDH, OKADEN. Nou menm nou lanse yon alam, nou kriye yon kri. Nou mande ak aktè politik malveyan nou gen nan peyi Dayiti yo, pou yo aksèpte antre nan konpwomi lalwa ayisyèn nan, remèt pouvwa nan lakou de kasasyon. Remèt pouvwa nan lakou de kasasyon. Pou nou gen yon prezidan ak yon premye minis k ap parèt yon ti jan plizoumwen legal, k ap ka pran de desizyon e k ap ka kondwi pèp la nan eleksyon. Menm si 90 jou a p ap ka respekte, men kounye a la, lalwa a ka pran plizoumwen de dekrè ki gen plis fòs pou yo kapab kondwi pèp la nan eleksyon. Si sa pa rive fèt, Ayiti pral konnen de moman di. Ayiti pral retounen konnen ankò de moman de tibilans. Men se sa k fè nou menm, nou priye aske pouvwa a retounen nan lakou de kasasyon. Yon kote ki net, ki netralite a fèt, pa gen ni oken pouvwa ki kapab di se yo ki te mete yon moun la. Men se lakou de kasasyon, se ministè de la jistis e se sa lalwa di. Si gen moun ki di jij yo ilegal, èske KPT a gon moun ki legal ladan l? Èske aktè politik sa yo tou legal pou yo te fè yon eleksyon e segon degre pou te mete yon prezidan? Kisa lalwa di? Kisa lalwa di? Yn fwa gen yon vid konstitisyonèl, se nan lakou de kasasyon pou y ale, pou yo pran yon jij, pou yo fè prete sèman kòm prezidan pwovizwa. Yon ekip sanginè, yon ekip malandren, yon ekip nèg ki anvi akapare pouvwa, yon ekip nèg ki anvi fè byen yo, ki anvi fè tchoul Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Enben, aprè lanmò Jovenel Moïse, olye yo ke yo rantre nan lakou de kasasyon, yo pran Ariel yo mete minis. Lè sa a, peyi a sou depandans. Paske yon peyi ki pa gen prezidan, li sou depandans. Ou pa gen kenn akò diplomatik ou ka siyen. Pa kite kenn moun di sa. Ayiti pa gen kenn akò diplomatik. Ayiti pa gen kenn trete. Pa gen kenn gwo somè nèg sa yo ka pran kenn gwo desizyon. Si Ariel Henry te ilegal nan tout aksyon li te poze, tout direktè jenero nou gen la yo, yo ta dwe arete yo tou. Kounye a la, Lakou de kasasyon se yon pouvwa ki netralite, netralize. Yon fwa yon moun pile Lakou de kasasyon, li reprezante ministè de la jistis, li pa gen kenn apatenans politik. Tout nèg ou wè k ap pale se yon pakèt mafya, se yon pakèt vòlè, se yon pakèt asasen. Men w pa panse tou yo politize kasasyon an? Kasasyon politize depi lè se yon prezidan, depi lè se yon depite, depi lè se yon senatè ki chwazi mete yon moun andedan l. Depi lè sa, kasasyon politize. Paske si w di m nou gen 3 pouvwa, chak pouvwa yo lib, yo gen otorite, yo te sipoze renouvle tèt a yo, yo menm a yo, oubyen sosyete a te fè eleksyon tou pou yo te kab mete yon jij nan lakou de kasasyon. Men si sa pa rive fèt, se toujou nominasyon yo fè pa lòt pouvwa yo, enben depi la, kasasyon te deja gen yon fos kote. Men antanke yon pouvwa ki se lajistis nan tout peyi di mond, lajistis la sipoze endepandan, enben se sa k fè nou fè plis konfyans tou. Yon fwa yon moun rantre anndan lakou de kasasyon, li pa gen okenn apatenans politik, li pa gen okenn chapo politik. Kounye a la, si nou vle rete pi pwòch lalwa, se anndan lakou de kasasyon pou n ale. Pa gen wout pa bwa. Sou ki baz tou Moïse Jean Charles aksepte mete yon moun? Sou ki baz tou Aristide chwazi voye yon moun nan KPT fè 9 moun? Si gen lwa k ap fèt, yo sipoze arete tout aktè politik sa yo. Paske yo fè sa ki rele yon vyolasyon di dwa. Yo fè sa yo rele yon vyolasyon kont la sosyete ayisyèn. Paske la konstitisyon ayisyèn avè byen di dan son atik, sipoze gen yon prezidan bisefal. Ebyen kounye a yon gwoup avadra, yon gwoup nil chwazi pran 9 moun. Depi la nèg yo vyole la konstitisyon ayisyèn. Sa vle di jou gen leta, jou gen moun, yo sipoze rele tout aktè politik sa yo ki te chita lan akò sa yo pou yo di poukisa yo te fè krim de wot trayizon. Paske 9 moun ap dirije yon peyi, se yon peyi ki pa gen endepandans, se yon peyi ki depandan. E n ap wè sa pi klè. Bato de gè Lèzetazini sa k rive la a, se souye nèg yo souye endepandans nou toujou. Yon bato de gè, yon navi de gè pa gen dwa pile kòt yon lòt peyi san otorizasyon lòt peyi a. Lèzetazini pa gen nil dwa pou li gentan voye yon bato de gè sou rad Pòtoprens. Paske se Leta peyi Dayiti ki ta va an feblès, ki ta sipoze mande èd ak apui yon lòt peyi. Okontrè, nèg yo pa aksepte fè sa. Si yo te aksepte fè sa, Lèzetazini t ap voye èd pou nou deja. Nasyonzini, pou y vin la, se vòt ki fèt. Nasyonzini pa ka leve yon jodi pou maten, li desann la. Men jodi a, m mande eksplikasyon Lèzetazini, poukisa li voye bato de gè sa nan lamè Ayiti a? Paske pa gen okenn menas, petèt m ka di ki parèt envizib. Se pa jodi a gang yo ap vyole, gang yo ap fè kadejak, gang yo ap brile, gang yo ap tiye. Men m pa kwè se jodi a Lèzetazini te ka voye yon bato. Bato sa pou ki? Lèzetazini anvi pwoteje pouvwa. Paske apre 7 fevriye, gen anpil bagay ki ka pase anndan peyi a. Gen plizyè lòt sektè tou ki ka pran pouvwa a. Men Lèzetazini di pou m pa deyò, m gentan voye yon bato de gè la pou m fè nèg yo santi m la. Sèke s on peyi ki pa endepandan, s on peyi ki sou la dominasyon, tande wi, ki sou la dominasyon la kominote entènasyonal. Paske pa gen anyen ki fèt sou le plan legal. Rezon k fè youn nan akò p ap janm bay rezilta, yo twò politize. 2, yo vin twò fèb. Eske lwa ayisyèn nan di ki pou 9 moun dirije peyi a? Tout desizyon 9 tèt la pran yo tout nil. E pa gen kenn peyi k ap siyen avè w. Men, depi w gon prezidan, menm si se yon prezidan defakto, se vre, de dwa. Wè yo di w defakto, i de fèt. Men, i gon ti kal legalite, paske se lalwa ayisyèn ki di, aprè yon vid konstitisyonèl, se nan lakou de kasasyon. Enben, imedyatman, i gon privilèj, e i vin de dwa. Paske depi konstitisyon an di yon bagay, i gen legalite andedan l, i gen fondman. Se vre 90 jou a ka pa respekte, la a, m ka dakò. Men si nèg yo ta fè bagay serye, nèg yo ta sipoze ale lan kasasyon otan de fwa pou yo fè konpwomi yo. Atansyon mesye, kriz peyi Dayiti a pa yon kriz, jan w konprann nan, se yon kriz politik li ye. Se yon kriz politik ki pa gen moun ki vle rezoud li. Lè w pran 9 moun ou mete lan tèt yon peyi ki gen 9 ideyoloji diferan, ki gen 9 pati politik diferan, pa gen anyen de serye nèg sa ta ka fè. Men m panse. panse ke si w pran yon moun anndan lakou de kasasyon, w ap bay yon fèy de wout epi w bay sekirite, kriz la ap rezoud. Men toutotan ou di se 3 moun, w ale sa KPT a di, y ap bay yon prezidans ak 3 moun, e fòk yo gen moun pa yo andedan y. Tout sa se jwèt kòken. Kounye a la, apèl ke m fè, m mande popilasyon ayisyèn nan, si gen moun, paske Ayiti pa gen moun ankò, popilasyon ta sipoze leve ak yon santiman patriyotik o landemen de 7 fevriye. O landemen de 7 fevriye, popilasyon te sipoze leve ak yon santiman patriyotik pou yo leve kanpe, pou yo mande lakou de kasasyon e pou yo fè yon fèy de wout pou yo di 1 sekirite, 2 eleksyon, pwen ba. Yon prezidan tranzisyon pa vin desann diri, li pa vin desann pwa, li pa vin desann lwil. 1 se yon konfli vin rezoud. Aprè konfli a pou l ale. Men otomatikman, il fo stabilite. Gaz ki moute a, se yon kriz politik ki moute gaz la. Ebyen si gon prezidan ki vin nan lakou de kasasyon, depi l fè yon bòn politik, otomatikman pi fò bagay ap desann. Ebyen, prezidan lakou de kasasyon p ap vini pou vin di li vin desann diri, li vin fè òfelina. Non! Premye bagay, l ap vin konbat gang yo. Dezyèm plan pou fè eleksyon, se sa k misyon l. Pou i gen stabilite a, fòk i gen yon kontenjan sòlda. Men kòm nou anndan Nasyonzini, nèg yo pa di y ap deplwaye Nasyonzini. Ebyen yo ban nou 5000 sòlda anndan Nasyonzini, menm si nou pa te vle sa ankò. Ebyen ak ti sa nou gen la ankò, n ap konpile ansanm, epi nou fè yon fèy de wout, w ap jwenn stabilite. Men fò pa gen moun ki lan gang lan. Lè w gen yon pakèt pati politik, se yo k kreye gang lan. Lè w gen kominote entènasyonal la, anbasad Lèzetazini, Kanada, Lafrans, se yo menm ki fè gang lan. P ap janm gen stabilite. Ebyen kounye a la sèl sa m di, si popilasyon ayisyèn nan se te moun, si te gen moun toujou, yo te sipoze leve o landemen de 7 fevriye ak tout sa yo genyen pou yo te mande kasasyon e pou kasasyon ba yo eleksyon e pou netralize dosye gang lan pou sekirite renye anndan peyi a. M mande pou ayisyen rantre moun nan yo o landemen de 7 fevriye, lendi k ap 9 fevriye pou nou bay yon repons politik ak kominote entènasyonal la ak tout pati politik sanginè k gen ann Ayiti yo. Paske si Ayiti rive la se yo k lakoz. Si jodi a pa ka gen eleksyon, si jodi a Lèzetazini gen yon bato de gè ki la, yo pa vin la pou nou, yo vin la pou enterè pa yo. Ebyen enterè m menase, enterè nou tout menase. Aprè 7 fevriye kisa n ap fè? Aprè 7 fevriye m pou gon chanjman, m pou gon lòt bagay ki fèt. Mwen menm m pou lakou de kasasyon. E si lakou de kasasyon pa vini, peyi ap konn yon move moman. E n ap fè 2 zan ankò nan sa nou ye a. Sa fè nou di popilasyon an. Leve kanpe, mobilize nou pou nou pran desten nou an men, pou nou pran avni zanmi nou, avni pitit nou yo an men. Si pa gen anyen k fèt, se nou k ap peye le kou.